Non li se Apokalips, oubyen nan anglè a yo se di Revelation. M bay Bondye glwa paske m gen yon pèp ayisyen anfas mwen la, m pa gen blan pou al mande pou m al peze, chanje lang, ranmase, bon pran grenn mo melanje avèk pou m al tradui. M gen yon pèp de la franco kreyòl, èske w la avè m, ki la avèk mwen. Ekri Liv sa a, li ekri pa yon otè ke yo rele Apôtre Jean. Kiyès li ye? Ce Jean, c'est l'un des 12 disciples. Et ce jeune homme-là, li te resevwa yon punishment, m ap di pa mechan yo, puiske l te yon disip de Jésus Christ, yo pran li, yo fè l pase mizè, yo di yo lage l nan yon chodwon lwil cho. Legliz Bondye beni w. Yo lage l nan kisa? Nan yon chodyè lwil cho, yo boukannen l, yo kankannen l. E nan lespri yo, yo panse ke cet homme est fini. Mais pourtant, Dieu l'a transféré, Dieu l'a emporté dans un endroit bien déterminé qu'on appelle Patmos. E cet endroit-là, se yon lye, yon ilo ki te chita nan yon kontre ki pa t twò lwen. Men kontre sa a, yo di, se la yo te konn jete debri, karkas. Èske nou tande? Nou avè mwen? A, pou moun ki pa konnen m yo, m se yon pastè ki pale anpil, ki pale cho. M renmen moun ki cho avè m. Nan lil de Patmòs, se tankou se te yon lye abandone. Donk, apot Jan nan milye sa a, se yon nonm kote bèt sovaj te ka manje. Men kite m di w maten an, lè w nan plan Bondye, kèlkeswa sa ènmi an fè kont ou, kè w pa bezwen sote. Legliz ke Bondye beni w. Pandan Jan a Patmòs, kote l ye a, yo panse l fini. Avè l wi. Le psalmiste a dit, tu me poussais pour me faire tomber, mais L'éternel m'a secoué. Legliz ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Pandan Jan a Patmòs, se la Dye pral ba l revelasyon. Li pral prezante devan l sèt gran egliz d'Azi Minè, e se egliz la Dye pral revele a Jan karakteristik yo, atitid yo, konpòtman yo, ou ankò les traits positifs et les traits négatifs. Legliz la la avè m? E otè ki ekri a di ke liv sa a, li te ekri nan lane 90. Li ekri ane 90, e kisa l make anndan, li vle fè konnen ke gen yon tan de la fen. Èske legliz la tande? Gen yon tan de la, ke lon vèl ou non, ke w vle l, ke w pa vle l, chak moun la a gon lè. Ke w kontan, ou fache, ou move, chak moun la a gon lè. E gon lè, gade, lè w te ti bebe, yo te konn met kouchèt. Mwen pa ka di nan epòk m te fèt la si te gen, paske daprè sa istwa, m pa vle pale mwen non, zafè gade w pale mal, yo fè m konnen lè m te fèt la, se jou manman m pouse m nan, yo konnen te gon pitit nan vant li. Sa va avè w? M pa konn si te gen kouchèt ki te prepare pou mwen. M pa konn si pa gen vye kanson nan papa m oubyen vye moso chemiz yo pran yo plwaye paske nan jou manman m fè 9 mwa anndan vant li, yo pa janm konn si l te gen pitit nan vant li. Ah wè, depi lontan timoun yo te mètdam wi mesye. Sa nou ye? Lè m rete m pale avè l, m di, ah konsa w te mètdam la manman? Ou fè 9 mwa a yon timoun nan vant ou. Pou pèsonn moun pa janm konnen, lè yo konnen li gen tranche li pran kòz vant fè mal li gen lap mache li retounen yon moso tach mare nan vant li, li pa janm ka dekouvri. Oh! Bagay tèt chaje nèt. Sa vle di m fèt nan 11 desanm nan mwa fredi, m pa konn ki kantite fredi m bat. Paske se nan pran li di vant fè mal yo pran fè remèd ba li pou vant fè mal, nan kouri sot deyò, lè ap tounen nan pa devan pòt la yo ba l yon tap li pouse yon ti bout gason. Bondye beni legliz la. Donk, mes frères et sœurs et amis, anndan liv sa a li santre Espesyalman lè twa premye chapit yo, se li, paske liv la, se li te revelasyon. E mesye yo ap akòde l avèk youn nan gran liv anndan Bib la ki est le livre de Daniel, ki gen yon konpleksite enòm, paske se liv, gade, pou tradui, pou chita anndan l, pou prezante de manyè pwofetik, e ankò, le fait que nous sommes en train de subir en ce moment, bagay ke n ap konnen nan dènye tan sa, paske se revelasyon an, se sa menm Dye pral revele a lòm pou lòm kapab pran men l. Mikwo fè espò wi. Bondye beni w. Bon, je veux saluer tous les internautes. Si gen moun, si mwen online, m pa konnen si sou Facebook. Merci papa. Je salue tous les internautes. À la distance que vous m'écoutez, j'espère que par la grâce de Dieu, vous serez bénis. Donk, sa enpòtan anndan an, se ke Dye li ajanse, Dye pwograme pou ke ces sept églises, à savoir les sept églises d'Asie Mineure, legliz d'Éphèse, legliz de Pèrgam, Tyatire, èske nou ap tande silvouplè? Lawodise, tout legliz sa yo, e bi revelasyon ki fè Dye konsève Jan pou Jan pa mouri, se paske nan rega Bondye sou legliz sa yo, li wè anndan yo gen dè defayans. Èske nou tande mo a? Dieu constate qu'il y a des défaillances ou encore déséquilibre spirituel. Donk, pou korije, pou Dye repare pwoblèm ou ankò enfiltrasyon ki anndan legliz sa yo, li pral sèvi avèk l'abandonné, à savoir l'apôtre Jean qui était à l'île de Patmos, pou pote mesaj sa pou legliz sa yo ka pran men yo. Nou konprann jan m ap pale avè nou an? Wi, m pa nan kouri, m vle nou sezi e konprann. E ki bi liv Apokalips la? De manière ordonnée, bi a se te pou egzòte. Tande non, tande silvouplè. Pa gen moun ki kòmanse dòmi la. M konnen nou sot travay nan nwit, pase m fè tou. Avè m sot fè, m fè nan yon semèn, m fè 48 èdtan travay nan 3 jou. Pwogram la. Depi m pa travay, m pa gen djòb, men gen yon kote mwen ale fonksyone, lè yo rele m, m se yon event officer, sa vle di lè gen event, gen pwogram nan Convention Center a, m travay 48 èdtan nan sèlman 3 jou. M ka fè 2 semèn m pa travay ankò, men depi se lè m ale, m travay, m travay, m pouse. Donk, Bondye ban mwen rezistans pou mon âge, pou m kapab fè bat nwit e jou. M fin travay vè 7 è, 11 è. Tande byen, wi, legliz la. Pou m wè granmoun sa a nan 53 zan, m pa twò rèd pase sa non, men m gen 53 zan. M travay 11 è, 7 è, apre sa m pral travay pou 7 è pou rive 5 è ankò. Èske w la? 5 è di maten, 5 è di maten, 7 è di maten pou rive 5 è. Sa vle di, si n'était pas la grâce de Dieu, m te ka pa gen ase lenèji pou m fè yo. Men gen yon bagay ki enpòtan, gras Bondye se, ki sa li ye? Se fòs e rezistans tout nou tout ki la. Non, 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 di non, non. Pou m fè sibtansyon. Moun ki pase nan stroke, yon pakèt gwo maladi pase la wi m wè m la, e la gras de Dieu wi fè m la. Se paske Bondye vle w fè w wè m ankò. Pandan m te sot la, m te gentan al entène lopital konbyen fwa, m te gentan gen yon pakèt pwoblèm pandan m sot la wi. Se paske Bondye te vle w wè m ankò wi fè m la. M pa vin la pou m vin wè w non, m vin di w men sa Bondye fè nan lavi m. Èske legliz la tande? M vin di w men sa Bondye fè. Si je suis vivant, c'est grâce à celui qui s'appelle Jésus. Èske legliz la tande? Donk, maten an, Jan t ap egzòte, li te gen ministè pou l pote mesaj sa a, asavwa, sa fè yo pran nan tèt tèks la, li di, Écris à l'ange de l'église. Lè tèm sa itilize, l'ange de l'église représente celui qui a le pouvoir, encore la capacité, encore d'assumer la responsabilité de l'église. Èske nou la avè m, silvouplè? Pli espesyalman, mesye yo vle mete l, yo di se pastè yo. Mwen pa gen pwoblèm avèk yo, pastè yo, paske fasilman, se pa tout legliz. Se nan, prèske nan peyi kote m soti a, e nan vil yo, ou jwenn anpil moun pastè. Pa lòt legliz la ki andeyò yo, moun k ap di yo, e pa pastè yo ye. Se pa vre? Ah, nou pa konn sa, nou pa konn sa? Anpil jèn pwofesè, pa pastè k ladan yo non. Alò, anpil nèg ki vin fè teyoloji nan Pòtoprens yo, yo renmen kote pou yo chita nan legliz de Dye pou kote yo ka wè kò yo. Je veux du sel, le grand Dieu, bonsoir. Se yo dwe envesti tan pou ouvè gwo lestomak, pou ouvè kò yo. Men, ou konn ki moun Bondye pran plezi, se moun k ap sèvi l la, tande. Moun Bondye pran plezi nan li a, se moun k ap sèvi l la. Moun k ap mache dwat nan levanjil la. Moun Bondye pran plezi nan yo, se moun k ap obsève lezòdonans. Sa fè Bondye avè legliz la. Moun Bondye pran plezi nan li a, se moun ki soumèt a la pawòl de Dye. Moun k ap fè Bondye avè w, ki pa bagas anndan levanjil. Li di, di zanj sa yo pou mwen. Li ekri, pami sèt legliz sa yo, legliz isi a chwazi yon tèm ki santre nan chapit 3, le vèsè 7, vèsè 8, ki vle pale espesyalman de legliz de Filadèlfi. Men, legliz, tèm sa yo se yon anchènman de zegliz li ye. Lè sèt legliz Azi Minè, si w ap pale, w ap gade nan faz egzòtan, kote Bondye ap egzòte premye legliz sa, ki se legliz Efèz. Ki egzòtasyon l fè a Efèz? M pa gen zanmi nan semèn sa la bò isi a, m konn gen zanmi m yo tanzantan, paske nou konnen m renmen lè nou li vèsè. Pastè Auguste pa renmen pale san l pa moutre sa l ap di a. Se nan tanperaman m li konsa, se konsa m grandi. W ap gade, ou mèt gade nan chapit 2 a. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. M genlè raple, w ap wè premye legliz la. Pa bliye sa m te di w ki bi liv Apokalips la, m te ba w premye a. Premye a se egzòta. Egzòtasyon. Li t ap egzòte ki bò? Les sèt egliz d'Azi Minè. Premye legliz li te egzòte a, nan chapit 2 vèsè premye, se legliz Efèz. Ann gade pou n wè faz egzòtasyon an, e dezyèm nan, li t ap egzòte e li t ap ankouraje, e konsa tou, li t ap pote anonse le jijman. Tande la wi silvouplè. Premye bagay la, ki bi Apokalips la? Ann ale avann silvouplè, ki premye bagay la? E dezyèm bi a? Ankourajman. E twazyèm bi a, se fè konnen sa k ap rive. Si sa m mande w pou fè yo, ou pa fè yo, men sa w ap jwenn kòm santans. Èske legliz la la avè m? Èske w vle wè premye legliz la? Ban mwen premye legliz la avè w. Gade pou wè nan chapit 2 a. Sa l di ki moun k ap li pou mwen? Ɛhɛn. Ton travail. Ɛhɛn. Ta persévérance. Amen. Wi. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. Wi. Que tu as éprouvé.